direktè jeneral lapolis la, malgre sa n kite moun yo al pran nan imilyasyon pou byen pèsonèl nou. Sa kap fèt? Kòman nou ye? Èske nou anfòm? Tande non. M wè gen anpil nèg ki vle rantre nan bif avèk Janmsotba. M ap di nou sa byen, gen 5 kondisyon ki pou reyini pou rantre nan bif avèk Janmsotba. Premye kondisyon an, fòk ou genyen plizyè paspò. Ou ka vwayaje nan peyi ou vle, peyi ki fè w plezi. Ou ka rantre nan bif avèk Janmsotba. Dezyèm kondisyon, fòk ou gen kòb. M pa di pou w milyonè non, men fòk ou gen mwayen. Fòk, si w bezwen yon dokiman, si w bezwen yon bagay, ou ka jwenn li. Se dezyèm kondisyon. Twazyèm kondisyon pou w rantre nan bif avèk Janmsotba, fòk ou metrize lè NTIC. Sa vle di les nouvelles technologies de l'information et de la communication. Sa vle di ti enfòmatik ou fòk ou byen konnen sa, ou byen konprann sa pou w antre nan bif avèk Janmsotba. Katriyèm kondisyon, fòk ou aksyonè. Lè m di aksyonè, sa vle di entèlijan! Fòk ou bon jan entèlijan. Entèlijan! Pou w antre nan bif avèk Janmsotba. Senkyèm kondisyon an, fòk ou pa gen fanmi. Depi se yon grenn senk ou ye, oke. Donk depi 5 kondisyon sa yo reyini, ou ka rantre nan bif avèk Janmsotba. Men si gen yonn nan yo ki pa reyini, pa rantre nan bif avèk sitwayen sa yo bay pou Janmsotba.